Ok. Mwen di bonswa avè tout moun k ap gade jodi an. Mwen vle fè yon ti videyo trè kout pou moun k ap gade kijan yo fè griyo ayisyen. Mwen menm lè m ap fè, tout moun fè griyo jan yo konnen, diferan fason lè y ap fè griyo. Mwen menm lè m ap fè griyo, mwen gitan tranpe vyann nan, mwen gitan sizonnen vyann nan, mwen sizonnen vyann nan deja, kounye a m pral epise vyann nan, mwen gitan mete piman, piman sa a m pral montre nou kijan yo fè zonyon tou, zonyon, pikliz zonyon. Mwen gentan prepare yo deja paske m pat prepare pou m te fè videyo an. Men pitit mwen mande pou m fè videyo a pou m mete l sou YouTube lè m ap fè manje. Kounye a m pral epise vyann nan, m gentan mete magi, m gentan mete pèsi a ten. Kounye a la menm m pral epise vyann nan. Sa se epis. Mwen pral epise vyann nan pou m moutre nou kijan. Paske m gentan sizonnen vyann nan deja. M gentan mete 2 grenn magi ladan. Tout moun fè manje jan yo konnen. Tout moun epise vyann yo jan yo konnen. Mwen menm, mwen fè griyo a konsa, mwen epise li, mwen mete magi sa ladan tou, mete lòt magi ladan pou ka bay bon gou, m pa met twò anpil ladan ni. Epi, mwen mete sa a ladan, ki adoubou, ou mete ladan ni. Epi tou m mete ti magi sa a ladan tou. Sa se galit, sa se lay. Mwen mete ti kras ladan tou. Sa se poud pepper ladan. Mwen mete ti kras ladan ni pou ba l bon gou. M gentan mete piman ladan deja. M gentan mete piman ladan pou plis enfòmasyon ke ou konnen. Tout moun fè manje jan yo, fason yo konnen, jan yo te leve Ayiti, gen ti sa k leve isit tou, tout moun fè manje yo fason yo konnen. Demen si Dye ve, mwen ka fè yon lòt videyo toujou pou demen si Dye vle mwen gen pou m kwit militon. M ap montre nou kijan mwen menm mwen kwit militon. Jodi a m ap fè yon griyo espesyal pou yon moun, pou m fè yon moun kado. M ap montre nou kijan mwen gentan epise vyann nan. Mwen mete tout bagay ladan. Deja mwen te gentan mete magi ladan ni. Chak tan pitit mwen vle pou m te fè videyo, mwen pa t janm renmen sa. Avèk anpil lòt zanmi mwen ki bezwen konn kijan m bezwen bay vyann nan ti koulè, mwen mete sa a ladan tou pou m ba l yon ti koulè pou trè rapid. Mwen ba l yon ti koulè pou vyann nan. Mwen gentan mete pèsi avèk ten. Mwen mete piman ladan deja. Kounye a la menm, mwen pwal mete piman avèk. Mwen gentan mete piman rache ladan deja. Kounye a la mwen vle mete piman avèk jiwòf. Avèk jiwòf ladan ni. Ok. M ap montre nou piman avèk jiwòf. M ap lave yo. Sa fè mwen pa pike jiwòf la nan piman, paske piman sot nan frijidè. Gen moun ki fè l konsa. ki pike piman an ladan ni, ki pike jiwòf la nan piman an. Ladan. E ladan tou, mwen mete yon ti seleri bouyi. Mete yon ti seleri ladan ni pou lè l ap bouyi pou l ka bay bon ti sant, ou konnen. Nou menm Ayisyèn, lè n ap fè ti manje nou toujou bezwen ke pou manje nou an ka bay yon bon ti sant deyò a, nou mete l ladan ni. Se konsa mwen kòmanse fè ti videyo a. Mwen mande nou ke pou nou share videyo a, pou nou like li, kòmante ladan ni. Silteplè, mwen pa renmen joure. Si n ap joure ke m ap tou stop, m p ap fè videyo ankò paske m pa renmen joure. M pa leve ladan yo. M pa renmen joure. Depi n ap joure, m ap stop fè videyo a. Mwen mande pou nou share li, pou nou like videyo a. Mwen di anpil mèsi ke lè mwen pral fri vyann nan, m ap montre nou kounye a m pral mete vyann nan bouyi. M pral mete vyann nan bouyi, e lè m kòmanse fri l ankò, m ap start videyo a. Gwo bizou! Tchaw, tchaw! Kounye a la, se vyann nan k ap bouyi. Talè mwen pral fri vyann nan. Lè mwen pral fri vyann nan, talè m ap montre nou kijan mwen pral fri li, ke mwen pral prepare l, ke pou mwen ka voye li ale. Paske se konsa ke mwen menm mwen prepare lè m ap fè griyo. Mwen di nou mèsi. Mwen di nou share videyo a. Lè m poste li, please, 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 guys. Please, share videyo a, like videyo a. Mèsi. Sa se vyann nan k ap fri la. Kounye a mwen gentan fin bouyi li. Kounye a se fri m ap fri l, m ap prepare li la. Kounye a, mwen gentan fri po yo. M fri pi fò nan po yo paske ou konnen lè lwil la cho konsa epi tou mete po a, po a ap vole, lwil ka vole, l ka boule. M gentan fri pi fò nan po yo. Kounye a la menm, m ap montre nou po griyo a. Jan griyo a gentan prepare ladan ni. Ke mwen di nou mèsi anpil. Talè mwen pral prepare zonyon an. Lè m ap prepare zonyon an ankò, m ap montre nou kijan ke pou nou prepare zonyon an. One love.